nan studio? Wi, men sanble ke l fèmen. Oh, enben studio an pral ouvè devan la lòt semèn, wi. Ah, ok. Blondedy. Oh! Nou pa konnen studio Madan Marie an pral ouvè devan? Madan kiyès? Madan Marie. Oh, m pa konnen. Nan plaza la? Nan plaza. Oh, ok. Yes. But nòmalman jodi an m byen kontan avè nou, konprann? Se jan m di an, son an sot koupe talè an. Nou pral bay yon ti kòb, ok? Let's go. So, men, sa m bezwen la, èske medam yo ka fè nou jwenn 50 moun ankò? Eskize mwen. Ok. M pa rete, wi. Ou pa ka annik rele 3 lòt moun? Paske nou pa ka ba w 25 mil pou nou ba l 25 mil. Nou pa bon, Jezi ap pini nou. Sètadi 25 mil pou nou ba w, pou nou ba l 25 mil? Yeah. Of course. Medam yo chè. Paske m ap panse w chwazi ban m lajan. Oh, wi? Ah. Nou gen blond la deja, medam? Èske nou achte 7 Blond Light lan deja? Non, nou pa ko. Ah, ok. N ap ba yo Blond Light oubyen lajan? Non, sa ki pase, ou konnen bonis la konsa l ye, se jan m fè tiraj la, se moun k achte k ap resevwa kòb la. Oh, pa fè m sa. Non, ko, ou mèt ba yo chak 15 mil. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. M ap ban nou chak 15 mil, medam. Ann ale. Kiyès ki pi gran? Ki laj ou genyen? 24 an. 24 an. Oh, ou gen 25 epi ou pi gran? Non. Ki laj ou genyen? Ki laj ou genyen? Ki laj ou genyen? 20. Ok, kiyès ki pi vivan? Mwen menm. Ok. Kiyès tankou si nou. Kenbe kamera. Kote? Timoun yo gen se enèji y ap bay sèlman. Kote rès kòb la? Rès kòb la la, wi. Oh, oh. Ah, oh, ale, ale, ale. Non, di, m konnen. Yo pa wè kòb la, non. Men kòb lan, kòb lan la deja. M ap bay 2 jèn etidyant. Ki doktè ankò, wi? Ou pa gen cheve nan machin nan tou, nou pa bezwen cheve? Cheve. M bezwen wè m pa gen. Wè m pa gen. Men fò salye moun yo, di moun yo hi. Hello. Ok. Nou va bwè kafe tou? Yes. Oh. Ayisyèn nou ye. Natif natal. Okipe misye. ¿Y qué lo que con ese moreno? ¿Qué lo que contigo? Loco. M ap pase, wi. L ap pase. Gen bèl espas. Haitiano. Tem, tem. Shit, sa. Ok. Bon, li di lòt la gen 27 epi li di li pi gran. Non, 27 li ye. Fò n bay non nou pou yo tcheke nou sou Instagram wi. Nou mèt kòmanse bay non nou wi. Pou yo tcheke nou paske se nou menm ki gen kòb lan. E nou menm ki ganye an, nou mèt bay non nou wi. Kòman nou rele? La Louloun a komèsyal 24 26. Joana? Sadolova. Sadolova. Yeah. Konsa ap mete l? Yeah. Ok, e ou menm, 20 ans? Lori, Lori. Lori. Jis ekri Lori, nou ka wè gen anpil Lori, men si nou wè gen 2 ba. Lori Merizier. Merizier. Gad jan l ap gade m Jerry. Li sezi? Ou wè. Desann nan fò w wè wi, pa se nou menm non la. Di moun yo ke kijan nou santi nou paske. Mwen santi m kontan paske m pa t gen kòb epi ti prèf la fè m kado 15 mil. Ok. Bravo, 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 bravo. E. Mwen menm tou, m pa t gen kòb. Konbyen montan ye, silvouplè? Pa w la e 20 mil e ou k pi gran, e pa vre? 20 mil, dakò. Ok. Kiyès ki gen timoun la? Nou youn pa gen timoun. Oh! Mezanmi, men sa n pral fè ak kòb la? Non, e timoun nou ye, non, non. Nou gen kay pou n peye. Nou gen kay? Nou gen cheve pou n achte. Non, n ap ba nou cheve, pa gen cheve nan machin nan. Wi, nou vann cheve. Ok. Kijan nou bezwen? Nou bezwen 12 pous, 24 pous, 50 pous, 60 pous? Cheve chinwa, cheve natirèl. Ouh, ouh. Kiyès la? W ap pran moun? W ap pran moun? Tann, tann, medam, ba nou yon segonn. Yo! Yo, yo, yo! Yo di m ou toujou ap bay kòb. Yo, m fè sa souvan, wi, nan Sendomeng nan la. Ya, m al rele w djòlè nan live la. Ou di man papa sa l ye, sa ki la. Ah, wè, m lè bay kòb, wi. Nou toujou ap bay kòb, wi. Avan m kontre l yon kote, epi l rale yon bous ki gen 500 dola ladan l an 20 dola. Yeah. Nou bay ti kòb, wi. Epi, li bay 3 20 dola ladan l. Apre sa, l voye pou 100 la. Ah, Ti Pèfèk, w ap jwe mal la. W ap jwe mal la, papa. Bro, m te bay nenpòt 480 dola, wi. De tout fason la, nou pral bay 2 kòb la. Yeah. M ap bay yon moun 15 000, m ap bay yon moun 20 000. M apresye sa, m apresye jès la. Ti Pèfè, dat sa w kenbe kòb la, sa k pase? Nou mèt vini. Bay kòb la non, Top. N ap bay li. Fò n jere, fò n jere moun, fò n jere moun yo. Ti Pèfè, m konnen tanperaman w, baz. M konnen ou se yon nèg ki toujou bay moun, menm lè w pa konn fè sa, kòmsi nan yon sans. Ou gen dwa pa konn, kòman m te ka di sa, medyatize l. Ou gen dwa pa konn filme sa, kòmsi pou moun wè. Men m konnen w toujou fè bèl jès, ou konprann? Jerry, wi, pa gen pwoblèm, nou pral bare. Nou pral la pito, paske nou mal kanpe. O, pa gen pwoblèm, m te mal kanpe kote m te kanpe a, ou ka tande y ap pede klaksone machin nan. So, m ap fè yon ti avanse devan tou piti. Hein? M konnen Blonde toujou fè sa tou. Blonde se moun ki toujou ap fè sosyal, ou konprann? Yeah. Blonde toujou ap fè sosyal. Bò kote pa m, mwen pa stil nèg tou kòmsi ki kite moun ap wè bagay yo. Men nou se deja nan Sendomeng, ou konnen pou anpil moun bagay yo pa fasil. Ou la, Ti Pèfèk? Ou la? Yeah, ou tande m? Ou tande m? Yeah, m tande w. Ok, good. M tande w. Ok. Mwen di w deja, deja nan Sendomeng bagay yo pa fasil pou anpil Ayisyen. Kòmsi m panse sa w ap fè a li bon. Li bon, men fòk nou fè l ak plis kontwòl. M panse gen plis moun k ap gen bezwen toujou, konprann? E, non, men sa. Ok. N ap jis bay, kòm yo de a nou rankontre jodi a, nou pa vle al fè twòp gwo gay bò ole a. N ap bay youn 15, youn 20. Ok, ok. Nan ki zòn ou ye la? Ou bò ole a la? Bò ole a dirèkteman. Ok, e pa ou menm ki pi piti? Ebyen, e mwen pa kwè mwen twò, ou pa twò lwen, ou pa twò lwen Airbnb lakay la non la. Airbnb m nan non la. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tcheke w, m ap tcheke w nan yon ti moman. Ya. Ok, kòm e li ki pi piti. Oh, m pa t ap ba yo, se mwen ki pi gran, e pa vre? Ou menm 15 000. Ok, apre sa. Yes. Kot granmoun nan? Timoun, fò nou di, fò nou di, fò nou di Roudiman mèsi tou wi. Di Pèfèk te mande nou di Woodman mèsi. Gèt, apa e lajan ap konte. 19, 20. Frè m, sa k ap fèt la, Bondye ap beni w e l ap beni biznis la, ou konprann? Of course, monchè. Non, but nou pral, n ap ouvè lòt semèn la vrèman, wi. Gen anpil blonde. Non, ou konnen afè pa, frè m, Voye logo a mwen adrès la pou m poste l tout kote. Ou konn bagay yo deja. Nòmal, nòmal. So nòmalman studio an ta sipoze ouvè an zòn an jiyè yo konsa. Ok? Donk, nou tout moun envite epi jodi a se yon jounen lib li ye. Nenpòt moun ki order yon 7 Blonde Light, m ap pote l pou ou lakay ou. Epi n ap fè foto, n fè videyo, tout bagay, manje ansanm, bwè ansanm. Epi n ap di moun Sendomeng yo la, N ap di yo la, Dipèfèk bò ole a, nenpòt moun ki kwaze Dipèfèk, ou gen 5000 peso. Rapid, rapid, nève, rapid. 5000 peso, depi w kwaze avè m, ou wè nan ki machin li ye. Depi w kwaze Dipèfèk la, ou gen 5000 peso. Nòmalman, ok. Fò pase lakay la wi men, m ap tann ou wi. M pa nan menm Airbnb ankò non, m nan yon lòt. M ap voye location nan pou ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm bro. Bon bagay. Vi bò isi a son vi anraje. Anraje. Airbnb pou ap peye prèske 2 mwa. Lokasyon machin pou ap peye. Pa gen kaka non. Sa w te ye dènyèman ou te di m e 1000 dola l ye. Non li pa tout sa pa jou. Non monchè. Yo fè sa. Ah, men w te sou lè a ou di mwen. Non, li te 90 dola pa jou menm. Non, sa e 5000 pou 2 moun nou pral kontre. Ok, Non, li te 90 dola pa jou menm. Chak jou, li te 90 dola ameriken men non lòt ki pi poze la, ki pi ba pri, ou konn bagay yo. Nou pa kab gaspiye twòp, paske gen lokasyon machin pou fè, gen videyo k vin fèt la, pa gen kaka. E videyo m vin fè zanmi. Ah, li pa sou sa vre, jan m wè l ap kouri a. Oh, kote? Nou on moun, si nou on moun, ba li non. Non, li on moun, li di m li pa renmen moun nan, m tou bay vag. Oh! Yo, guys, so, jan m ap di nou an, yo, Roudy man men m pral ale la paske m gon delivery m pral fè la, gon moun, pandan n ap fè live la ki sot rele la, ki di ke l bezwen 7 Blonde Light, li tou nan Las Americas, n pral pote l ba li. Lè n rive kote moun nan, n ap fè yon ti live a moun nan, nenpòt moun ki bezwen Sèd Nodlight Jerry bay nimewo l ankò. 849 828 Yes. 49 66. Ok, so rele nou epi lè fini n ap fè delivery pou ou jodi an, epi ou konn sa l ye deja. Ok? Yo, m ale menm. E m te ekri w sou lòt WhatsApp la, D-Perfect, ou genlè pa verifye l. Enben m pral ba w bi, m pral ba w, m pral ba w bi, ok. Ya, fò w fè sa kounya la. M ap bezwen w. Paske m t ap pale a Vivo. Vivo, Vivo te di m ou t avè l. Yeah, e avèk Vivo m ye. Ya, misye te di m ou t avè l, so misye gon bagay pou l fè pou mwen, men ta sanble gon speaker k ap ba w pwoblèm la. Enben pa, non, misye t al dèyè yo jodi an. So, m ap fè w sin talè, bon m sòti nan live la pou m al jere bagay delivery sa a. Epi lòt moun k ap rele yo tou, nou pral resevwa apèl yo pou nou ka jere, ok? Anben ok, m ap ba w bri talè. Zanmi m, nenpòt moun ou kwaze, ba l 5000 peso mwen nan non Woody Man Papa Chacha. Oh, talè, madan marye fèk monte la. Wi, enpòtan. M di madan marye, biznis sa ap fè byen bò isi an, nou sot bay 2 moun, nou sot bay yon moun 20 000 pèso, nou sot bay yon lòt moun 15 000 pèso. E pou, bro, pou Sendomeng nan, pou jan m gen ti kontwòl la, di madan marye m pral pouse bagay yo, li mèt tèt frèt. Ok. Tèt frèt. Madan marye, sista pa m. Kisa w sot bay? What the fuck? M sot bay 2 lajan la. Fò moutre l, oh, fò moutre l ganyan wi. Kòmsi m tande w sot bay yon bagay. Oh, w sot bay 2 blonde light. Hello, hi. Je blonde light. Hello, hi, hi, guys. Ti lajan. Kòman nou ye? Merci beaucoup. Mwa, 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 mwa. M renmen nou anpil. Mwa, mwa. Di sa l sot ba nou an. Di sa l sot jwenn nan nou. Mwen sot resevwa 20 000 peso. E ou menm? Mwen resevwa 15 000. M panse vann nou sot vann Blonde Light wi. Yeah, nou sot vann Blonde Light epi aprè sa nou tou boule kòb la. Nou boule kòb la. E pa byen mete nou fè isit. E byen yo mete nou fè isit wi. Non pa e pa vre, kòb sa son kòb apa, e pa sa e pa kòb Blonde Light la. Sa son kòb m te deside fon ti byen nan lari a. M sot bay 2 moun, youn 20 000 pèso, youn 15 000 pèso. Ok? Men kòman fè se bèl medam sa yo chwazi pou fè zen la? Oh, wè bon, okontrè. Pase wi, pase n ap pase pou nou, li rele nou, li di nou vini pou li ba nou lajan. Defann nou. Medam yo fre, m twouve medam yo fre anpil pou ba yo lajan. Hey, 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 hey. Oh, oh. Bon, ta chache de ti malerèz, de limena. Sa nou ye? Sa nou ye? Sa nou ye? Oh, gade ti tete ti pitit la kanpe dou. Se medam sa yo chwazi bay kòb. Live la cho, li cho. Le live est chaud. Men de tout fason, sa k pi enpòtan, timoun yo kontan, e pa sa? Wi. N ap kontinye, n ap mache cha. E mache n ap mache chache moun wi la. Okontrè la, nou rete 50 000 pèso. Fò m fè byen. Mwen, m vle dòmi byen mwen aswè a. Gad figi mwen. W ap mache chache fanm nan lari a pou bay lajan. Mwen m konnen ou renmen, ou renmen lè m fè byen, e pa vre? Non, e pa jan de byen sa yo. Kòman fè se medam sa yo w ap bay kòb la? Oh, kisa nou ye? Yes, mwen pa vle di nou gen lajan, non? Jan nou fre a la, jan tete w kanpe a la pou pa gen kòb. Oh, ou pa konn afè nou. Mezanmi. Ou pa konn afè nou. Live la sou poz. Ok. So, men m konnen rega sa de madan marye. Li poko konprann sa k ap fèt la. But son ti lajan m sot bay cheri, e pa anyen. Ok? Nou jis bay yo 2 a. Konbyen kòb ansanm nou fè? 35 000 pèso? 25 000. 35 000. 35, 30, ok, pa gen pwoblèm. 70 000. So nou rete 70 000. Rès 20. Ki kote w fè kòb sa? Non, sa e pa kòb Blonde Light, cheri. Sa yon kòb ki te sere la pou bay. Kòb Blonde Light la dèyè a, ok? Dayè nou gen 3 malèt Blonde Light dèyè a la. Nou gentan gen 15 moun ki rele pandan n t ap fè live la paske tout moun. Bon se medam k ap met lace front yo w al bay kòb la. M pa konprann mouvman sa. M pa ko konprann. Pa met ti tèt ou. Okontrè li menm nou gon cheve pou nou ba li la paske l pa gen cheve nan tèt li. Pa gen cheve. Cheve pa m nan. Vire pou yo wè w, vire pou yo wè w, vire pou yo, vire pou yo wè w. Di l ap chanje cheve m nan. Vire pou yo wè w, vire pou yo wè w. Tounen ankò. El presidente. M pa ka rakonte. N ap fè byen. N ap mache cha. E byen n ap fè. Bon, ou wè, delivery sa yo nou pral fè yo, moun sa yo nou pral pote Blondlight pou yo an. Nou te di sa nan live la talè an. N ap pote set lan pou yo epi n ap fè foto avèk yo, fè videyo, e pa sa? Wi, epi n ap chante e nouvo mizik nou an, e mizik mwen ap sòti a la avè yo. Jerry, èske w wè figi m nan? Èske w santi l byen? M santi l la, wi, mwen. Hein? Nou pral ale? Bon, ok, so medam yo pral ale, e fò nou di, fò nou di, di moun yo babay, ou konprann? Babay, si w bezwen kòb pa w la, vini, e Bòole, vin chache kòb pa w la. Las Americas. Yes, Las Di yo mache a paspò yo tou, wi. Mache a paspò nou. Sa se imigrasyon pran lari a, ou konprann? Yeah. So talè a, enben ok medam, pa gen pwoblèm non, m te kontan rankontre nou. Ok, ok. Bye. Ok guys, so nòmalman, nòmalman, e konsa, depi maten m pa t tande madan marye, so m oblije. So pandan w pa t tande m nan chache 2 medam sa yo pou ba yo kòb la. Cheri, 2 medam sa yo, se, m pral rankont, m pral eksplike w kòman m rankontre 2 medam yo. Pandan nou sòti nan studio an bagay sa yo, epi ou konnen nou sot pran mezi, bagay paske travay yo ap fèt bò isi a. Oh, yo t al nan studio a avè w? Non, yo poko rive nan studio a. Kite m pale, e mwen k ap eksplike w, e mwen k ap ba w. So, kounye a la menm, nou rankontre ansanm avèk medam yo bò studio a. Men n te gentan di nou pral bay 50 000 pèso. But, jan m wè medam yo ap mache an, m di kèt, fò n jere. Jerry di pa gen pwoblèm, bagay sa yo. So nou bay medam yo 25 000 pèso. Jan w wè medam yo ap mache a, ou di fò w jere? E pa mwen ki di fò m jere non, mezanmi, pa mete m nan zen non. Jerry, Jerry di sa. Non, m te wè yo t ap baye. Gen youn ki t ap baye. Anba mask la. Anba mask la, l baye. Ok, so, nou sot jere. Epi de tout fason, cheri, e byen n ap fè, e de timoun yo ye, wi. Ou pran telefòn medam yo tou? Non, nou poko pran telefòn yo. Yo di nou bay. Ah, apre. Ba yo gentan deplase la. Ok. Oblije mande. Voilà. Gade fò n fè ti selfie. Pour le peuple. Ok, so nou pral, kounye a la, nou pral remèt youn nan 15 moun ki sot order yo la. Nou pral remèt yo set pa yo an. E lè nou rive kay moun yo, n ap fè yon ti live ansanm avèk moun yo. Apa moun yo di ke w te pran telefòn medam yo. Kote w jwenn a medam sa yo menm? Non, moun yo poko konn sa m pran. Si e telefòn sèlman m pran, moun yo poko konn sa m pran. M poko konprann mouvman w fè a. Madanm yo poko konprann. M confuse. Ou pa bezwen confuse, cheri. Ou pa bezwen confuse. Sa n sot fè a, se yon jès. Ou konprann? Nou fè yon jès avèk lari a. Timoun yo pa genyen, yo te bezwen peye kay, yo bezwen fè tout bagay. Okontrè, kounye a la, yo byen kontan. Ok? Ok? Yon moun ki di madanm marye lwen de sa k ap fèt la. Yeah, guys, so, pou moun ki gentan rele deja, ki di ke y ap pran Blondlight yo, nou pral rebay nimewo Jerry an paske nou pral sòti nan live lan, ok? Nou pral rebay nimewo Jerry an pou nou ka rele nimewo an kounye a. Epi, n ap pran 15 lòt order ankò nan Las Americas pou jounen an, epi nou fini. Sa a de 30 order epi tchaw. Ann ale, Jerry, bay nimewo ankò. 849 828 49 66. 849 828 49 66. Rele m, mezanmi. Rele nou, rele nou, rele nou. Madan marye, ou konnen mwen renmen w anpil cheri. So, nou sot fè yon ti byen nan lari an, epi nou fè. M pa konnen si nou tande m, m pa konnen si nou tande m. But in case son an koupe, m ale, n ap pale talè konsa. Lè n rele, lè n rive lakay moun yo, n ap fè yon ti live ansanm avèk yo, n ap fè foto, tout bagay sa yo, ok? So, yeah, m fè ti selfie avè yo. Ale, parèt byen. Bye bye, chérie.